Alò, jodi a nou di bonjou a tout fanatik nou yo. Jodi a la nou pral fè yon nouvo travay kote nou pral aprann fè yon letrero avèk logo nou. Donk, rete swiv, nou pral montre w kòman rezilta a ye. Dakò? Rete swiv, nou pral montre w kòman rezilta a ye. Ok, la, nou te koupe akrilik la. E mezi a ki se 11, e 15 pa 15. Ok, sa se akrilik la, sa se desen yo nou pral met sou li a, sa se n ap bezwen ti boutèy sa pou n gen dlo ak chanm ladan l la, nou fèt aplike. Epi w anake dekache, retire papye sou kristal la epi akrilik la, epi w mete viniy transparente a sou li, kounye a ou frite dlo sou bagay la, epi de la tout bagay fini. La nou te gentan fini mete papye a, kounye a nou mete papye a nan do l. Ok, nou ap koupe l, la nou fin koupe papye a. Sa se yon vinil, w ap, pa egzanp, si w ap fè l, w ap mande yon vinil, a e rele vinil nòmal, san ke ou pa mande vinil transparente. La nou te gentan fin koupe l, la men rezilta a, men kòman l sòti. Ok, nou poko fini non, paske sa se nou fin koupe l la, nou retire papye a devan, paske ou konnen pa t gen moun ki t ap filme pou nou, nou pa t ka montre tout pati yo. Ok, la nou tèmine avè l a zewo nèt. Ok, byen limpya l, tou sa, donk men rezilta l vin bay. Se Ajlo Gráfico. Ou menm ki ta renmen fè youn konsa, ou kapab kontakte nou. Ok, la nou te vini pou nou te mete sipò yo ladan l. Sa se limyè nou pral met ladan l. Ok, sa se limyè nou pral met ladan l, paske toujou fè limyè a mache avèk disenyo a, paske disenyo a gen wouj ladan l, bòdi a se wouj, nou oblije met yon limyè wouj ladan l. Ok, la se kote n ap kole limyè a. Ok, mezanmi nou pa t gen tan non, se pandan n ap sot lekòl nou te tou pase fè travay la. Ok, donk sa se kote nou ta met limyè a. Se byen pran san w pou kole limyè a. Ou sipoze mete limyè a dèyè sipò yo. Ok, donk nòmalman sipò yo se de ti bagay aliminyòm yo wè yo. Dakò, se yo pral mete nan mi an pou kapab kenbe l. La nou oblije avanse videyo a pou kapab pi rapid pou mwens tan. Donk la, n ap frape, n ap kole limyè a. La nou prèske fin kole l. La nou fin kole l. Donk men rezilta a, wè jan l sòti, byen nòmal. Ok? Byen nitido. Donk ou menm ki ta renmen fè youn konsa pou ou, si w gen yon biznis, ou kapab fè l, konprann? Ou kapab kontakte nou, konprann? E sa se rezilta a, la nou mete l nan mi an, men kòman l limen. Konprann lè l nan nwit li vrèman bèl.